Yon gran bonjou avèk tout moun fanatik chanèl mwen an. Jodi a mwen kontan ansanm avèk nou pou m pote yon sipè videyo pou nou kapab eklèsi nou sou pwogram. Pa neglije abòne e toujou kite yon like avèk yon kòmantè pou ka jwenn plis videyo konsènan pwogram. Ou menm ki patisipe nan pwogram Peman Grenn Pawòl la, kisa ou dwe konnen, kisa ou dwe fè, kisa ou dwe fè avan. Avan m kòmanse ansanm avèk nou, n ap swiv pou n ka avanse. Ok. Dayè, gen de bagay lè ou fin ranpli dosye an. Yon fwa ke moun yo fin ranpli dosye an pou ou, yo gen pou yo voye de email pou ou. Yon email ki gen receipt number an, e dezyèm nan se, dezyèm notifikasyon email la, se li ki genyen kòd daksè sa. Kòd daksè ou, se ladan ke yo pral kreye akont. Premyèman, mèsi sa. Yeah. Premyèman, kisa ou dwe konnen? Etanke ou menm ki se benefisyè, sa depan de ki peyi ou a, fi, ki kote ou ye, ki kote ou ye ou patisipe nan pwogram nan. Nou gen de bagay pou nou konnen. Premye bagay la se premye email yo gen pou voye ba ou an ki an de fichye PDF, youn ap gen receipt number a, dezyèm nan ap genyen kòd daksè la. Sa di ke dezyèm nan se li ki gen tout bagay ki enpòtan pou se la ke ou si ke ou ka fè pati nan pwogram. N ap vanse. Kisa ou dwe konnen de dezyèm receipt, dezyèm notifikasyon ke yo voye ba ou? Dezyèm notifikasyon ke yo voye ba ou an, se li ke ou pral gen tout fòmalite, tout done, kòmsi tout bagay sponsor a te ranpli pou ou nan sistèm nan. Ou pral gen aksè avèk li si toutfwa ou vle modifye l, ou vle pote yon modifikasyon si toutfwa non te mal ekri, paspò a te gen erè, et tant d'autres. Lè sa ou gen aksè pou korije l apati de kòd daksè a avan ou soumèt aplikasyon an. Se nan dezyèm pati a ke ou va soumèt app lan, se lè ou fin sign up. Dezyèmman, gen de bagay, m ap fè diferans lan pou nou ant CBP One e kont USCIS la. Lè w pale de kont CBP One nan, bon, avèk kont USCIS la, se de bagay diferan ke moun yo pa jwenn tan pou yo kapab konprann. Kont CBP One nan, se lè ou fin fè, sètadi ke lè ou fin soumèt aplikasyon lan sou kont USCIS la, apre sa, lè ou fin soumèt li, y ap voye notifikasyon ke ou valide, lè sa ou pral aplike pou pati CBP One nan. Èske nou konprann? Men se de kont diferan yo ye. Men ou ka itilize menm mail, men ou pa dwe gen menm password. Paske se de kont w ap kreye. Nan pati an, m pral konekte ansanm avèk nou sou kont USCIS la. Kont USCIS la, m ye sou USCIS/home, m pral /home, sa vle di ke m konekte a sou kont USCIS mwen, m monte sou li, la m pral eseye konekte avè l. Pou m konekte sou kont USCIS la, sètadi lè pou kreye kont USCIS la, se lè ke yo voye dezyèm notifikasyon an ba ou. Kounye a la, piske kont USCIS mwen m kreye, m pral di sign in. Se la, m sign in wi, paske m te gentan konn. Si m pa t gen deja, m ap di sign up. Pa egzanp, si m vle sign in paske m potko gen yon kont USCIS apre dezyèm notifikasyon. Lè pou vin nan sa, se lè ou fin voye dezyèm notifikasyon ba ou. Epi, mail lan, lè w ap klike sou sign in nan, l ap tou voye w dirèkteman sou paj dakèy sa. Paj la, kote ou pral rantre mail ou e password. Si toutfwa ke ou poko gen, w ap fè create an account. W ap klike sou create an account. Èske n swiv? Lè m fin antre, lè m klike sou create account lan, m ap monte, m ap antre yon mail, menm mail la ankò, m ap konfime l. Sètadi ke avèk menm mail m te voye, lè yo te bay, pou yo te voye receipt number a mwen avèk kont m te bay, kont email m te bay pou yo te ranpli dosye a mwen, kont email ke yo te bay sponsorship la. ke yo te fè ranpli dosye a pou ou, se avèk li pou kreye account USCIS la. Lè m rive la, m pral kreye email mwen, email konfimasyon avèk menm mail sa. L ap konfime, li pral voye yon notifikasyon pou mwen sou email, bwat email la, jis pou m ka sign up, pou m ka kontinye pwosesis enskripsyon an. Dè ke mwen menm te gen yon kont deja, mwen ka jis sign in. Piske m sign in la, m pral antre an kont mwen an, Noël Dieu merci. NoelDieumerci94@gmail.com. Moun pa bezwen konnen modpas mwen. Ok. Etan ke mwen menm te gen yon kont deja, sa di non. Eskize, kliyan. Mèsi. 94 gmail.com. Sa se kont ke m kreye a, se kont USCIS la, lè yo fin voye dezyèm mesaj la ban mwen sou bwat email mwen an. E lè sa ou dwe kreye kont sa. Se lè ou fin kreye kont sa, w ap gen aksè pou kreye kont CBP One la. Ok, m klike sou li, kounye a m pral eseye konekte avèk password mwen. Yeah. Kounye a yo di ke yo voye yon kòd, yo voye yon kòd, yon kòd sou bwat email la pou mwen. Ki bò yo voye kòd sa? Se sou bwat email sa, sa nou wè a. Se bwat mail sa, se email sa m te genyen, se ladan ke m pral jwenn kòd de sekirizasyon an. An pral de secure code, ou kòd de sekirizasyon. Ok, kòm m gen aksè a telefòn mwen, m just pran sou telefòn mwen. Kòd la se, m te ka jis monte sou, si m te konekte avèk laptop, m te ka, avèk kòd mwen te sou telefòn nan. Ok, ban m fè sou laptop la dirèkteman pou m ka konprann. Se kont. M ap konekte sou laptop la pou m ka jwenn kòd lan. Ok. Twòp tan. Twòp tan. Twòp tan, twòp tan, twòp tan. Twòp tan. Eskize, nou mèt swiv ansanm avèk mwen. Achte mwen kòd. Eskize wi, moun yo. Ok. Bon, m kontinye videyo ansanm avèk nou. M ap pran kòd la sou telefòn mwen, dayè ke m te gen, menm, m te gen email mwen an konekte sou telefòn mwen ki se 48. Sa e kòd yo voye ban mwen pou konekte a. E 9 95 330. Sa se yon kòd ki pou pèmèt ou èske se ou menm ki konekte a. Ok. 948, 953, 248, 953. Ok, m konekte sou sistèm a USCIS la. N ap swiv ansanm avè m. Lè m rive la, lè w rive sou paj USCIS la, se la ke ou pral soumèt dosye a. Lè sa ou menm ou pral vin nan pati ki kote yo montre w kisa w pral fè. Lè w rive la, m tou konekte, m pral di add case, add your case, add case to your account. Ok. Lè m rive la, m pral add case mwen an. Dè ke mwen fin gen case mwen an, m pral pran receipt number ke yo te voye ban mwen an sou bwat email mwen an. Epi, si te gen 00, pa egzanp, 1, m pa konnen kòman l te ye. Sa se, pa egzanp, si te, sa te kòd yo te voye ban mwen an, kòd sa se receipt number a nan premye email yo te voye ba ou a, se li ki receipt number a. Kounye a ou pral fè add case. Men anndan add case sa a, ou pral gen aksè pou jwenn, yo pral mande w antre dat de nesans ou avèk kòd daksè a. Kòd daksè a, w ap toujou jwenn li nan dezyèm email la. Dezyèm email la, se li k pral pèmèt ou konekte e ladan w ap jwenn kòd daksè a. Lè m fin add li, epi m pral rive sou sistèm nan, pral di start your profile. Lè sa, m pral gen aksè pou m kontinye pou fè jiskaske mwen ranpli tout sa ou mande m nan pwofil mwen an, kòmsi nan aplikasyon m nan. Si te gon erè ki pou m te korije, mwen fè l ladan l, apre sa mwen submit li. Lè m fin submit li, y ap di m, yo pral di m siksè, tout bagay ok, m submit li. Kounye a, w pral voye yon aksè pou m al fè demann otorizasyon travel la bay USCIS la, lè sa pral kreye sa yo rele account CBP One. Account CBP One nan, e lè sa ou pral kreye ak nan dezyèm pati ou ka pran apeprè 40 an, paske l update. Ou lè sa ou pral pase pou etap an account sou CBP One 2 a. Mwen swete tout moun ki ta swiv videyo a avèk siksè. E kontinye abòne a channel la, jis pou ka jwenn lòt videyo k ap pote tout modifikasyon ki nou bezwen. Nou ka toujou abòne a channel la toujou pou nou ka jwenn lòt videyo k ap vini yo, pou nou ka konprann. Si nou gen kesyon ke nou ta renmen poze, kite yon comment anba pou nou, n ap reponn nou nan yon delè plizoumwen. Epi, pa neglije kite ti abòne a pou nou, e pa neglije kite ti like la videyo a pou nou, epi lage yon comment anba pou ka jwenn lòt videyo.